Nèg ki te di Sara se sè l la, li poko menm konfese non. Alma tout li t santi peche a, Bondye di, fè l priye pou ou. Paske Bondye pa gade Abraram ki defann nan ki nan peche a, men l gade Abraram ki pral ofri Izarak an sakrifis. Men l gade Abraram ki pral gen lafwa, ki pral kwè ke Izarak ka resisite. Li pral gade yon Abraram ki pral obeyi l nan 10, nan 15 an, men l pa gade Abraram k ap peche kounye a anba feblès la. Kounye a w ka gen feblès, epi nan 10 an ou se yon òm de Dye. Kounye a w ka gen feblès, epi nan 20 an ou se yon sèvant de Letènèl. Ou se yon ewoyin de la présence de Dieu. Pandan m ap jete w kounye a, men Bondye gade nan 10 an sa w pral ye. Bondye wè nan 10 an kijan w pral leve wayòm ni an, kijan w pral selebre wayòm ni an. Si Bondye te gade Sòl de Tas nan prezan l, li t ap touye l, men l gade Sòl de Tas. Ki moun nan Bib la lè w li Sòl de Tas ki pa wè se yon sòlda de Letènèl? Ki moun nan Bib la lè w li Sòl de Tas, lè w li lavi de Pòl, ou pa wè se yon modèl? Men avan sa l te ye, Bondye pa t gad Sòl nan prezan l, men l te gade l nan fiti. Anpil fwa nou gad moun nan prezan yo, paske l peche a, paske l achte kredi nan men w li pa peye a. Men ak tout li achte kredi nan men w li pa peye a, pa okipe w. Bondye pral kwaze avè l, l ap fè l konfese yon jou, e se yon kretyen li la. Pa jete l pou sa. Li di, supportez les uns les autres. Poukisa? Pou n pa detwi inite a. Paske gen bagay k ap pase nan vi nou, n ap toujou kwè lòm pafè. Epi depi nou kwè l, nou pral separe. Depi nou separe, nou touye Bondye. E poutan l peche kont ou, Bondye pa mouri non. Sa k fè l di, efforcez-vous de conserver l'unité. Efòse nou pou nou konsève, paske l ka pèdi. Inite a ka disparèt. Batay pou nou konsève. Èske w konprann? Oh, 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 nou pa reponn. M pa toujou di amèn non, m mande si w konprann. E pa paske m repale w pou tout moun pou yo di amèn, san yo pa t tande sa m te di a. M mande w èske w konprann? Se moun ki konprann ki pou di m amèn. Si se yon sèl ki konprann, m dakò yon sèl amèn. Ban m repoze kesyon an. Konbyen moun ki konprann mesaj la? Mentnan si w konprann li, al aplike l nan vi w. Nou fè Bondye soufri twòp. Nou maltrete Bondye twòp. Linite l ap pèmèt ou sipòte. E l ap pèmèt ou padone. Poukisa de moun ki renmen nan kont? De moun ki renmen. Lè yo rankontre youn ak lòt, premye fwa yo rankontre, gade non. Ayayay. Se kè k ap bat. Ou pa ta panse de moun sa yo ta gen pwoblèm. Men lòm gen defo. Ap gen ti kont. Sa k pral fè de moun sa yo lari pa konnen yo? Se lanmou ki nan kè youn pou lòt ki pral padone sa moun nan fè. W ap wè gen moun ki renmen ak yon moun, gen bagay moun nan fè l ki grav. Si paran konnen bagay sa a, renmen ap kraze. Kisa moun nan fè? Paske l renmen moun nan, li sere koze sa a nan yon twou pou ke moun lakay li pa janm okouran. Sa k fè sa? Lanmou an. Enben, si pa gen lanmou, pa gen padon. Kote k gen lanmou, gen padon. Si pa gen lanmou, lè yon gason te ba yon fi yon kalòt, ou nan kay avè l, se li k ba w manje, li t ap pete fyèl ou. Men akoz li renmen w, li bliye si sa w te ba l la se yon kalòt. Li pa pete fyèl ou. Se lanmou. Byeneme, si pa gen inite, si pa gen lanmou, p ap gen padon. Ebyen, inite a, se sa l fè. Paske Bondye konnen lòm, lè w ap viv ak lòm, ap gen ti pwoblèm ant lòm ak lòm. Ebyen, lefètke ap gen ti pwoblèm ant lòm ak lòm, li kreye yon eta espirityèl ki se linite. E m si Ayiti ap pral rale yon souf. Paske espwa Ayiti se Jezi. E Jezi p ap desann si legliz la pa ini. Ke legliz la ini o non de Jezi. Ke legliz la ini o non de Jezi. Ke legliz la ini o non de Jezi. Ke nou rive nan dimansyon sa. Ke Bondye kondwi nou nan kafou de non de retou sa. Pou nou ini. Bondye swaf. Bondye grangou. Bondye ap chèche nan jenerasyon sa. Li di, si nou ouvri pòt la, l ap vin manje. Tande sa l di, wi, j'entrerai chez lui, je souperai. Sa di, Bondye di m grangou. Depi m antre, m ap manje. Paske m grangou. Ann nou bay Bondye manje sa. Ann nou fè. Ann al chèche ini. Legliz. Legliz. Pa pran moun pou zanj. Pran yo pou sa yo ye. E konsa l ap fè w sipòte defo. E lè nou sipòte, nou pral konsève inite a. M pa konn konbyen moun k ap kandida ki pral chèche satisfè Bondye. M pa konn konbyen moun ki pral kandida. W ap chèche benediksyon, w pa bezwen monte nan mòn. W pa bezwen mande rekèt pou yo beni m. Benediksyon ap vini depi nou ini. Sèlman sa pou nou fè, ini. Benediksyon n ap chèche a, l ap vini. Konbyen moun ki kandida? Konbyen moun ki kandida? Konbyen moun ki kandida? Konbyen moun ki kandida? Ke le Senyè beni nou.